Bon, nou te vle fè pase an revi tout bagay ou fè yo, e nou pale de Fasil. M ta renmen, sa k fè w kite Fasil? Premye bagay ki gen anpil moun, gen moun ki konnen l, gen moun ki pa konnen l. Fasil te sipoze biznis nou tou le twa. Biznis Achille Saint-Hilaire, biznis Frero, biznis Reginald. Reginald, wè. Te gen twa pwopriyetè. Premye bagay ki genyen, gon moman k rive, yo mete Achille deyò. Depi lè yo mete Achille deyò, kè m sote. So, imedyatman yo mete Achille deyò, kè m sote. M ap eseye jere mwen menm kote pati pwopriyetè pa m nan, paske pa gen papye k fèt. Ou dimwens papye fèt, pa gen moun ki te chita avè m pou n al fè papye. Non w pa sou papye? Non m pa sou papye. So, lè m ap mande sa epi m wè li parèt difisil, sa pa reyalize, sa pa regle. Donk, m vin reyalize ke m gen dwa nan wrong business, paske fò m di w li klè. E pèsonn pa t mande m pou m te kite Zenglen pou m te al fè djaz avèk yo. Achille Saint-Hilaire di mwen, freo, se nou menm ki ekip ou. Se nou k konn kanpe avè w, nou kanpe, fò w kanpe avè nou tou. Men tankou m di w, apre sa, pèsonn moun pa t mande m, paske fò w fè atansyon. Si nou se 2 chantè, m deside m ap kanpe. M pral fè kèlkeswa sa m pral fè. Achille Saint-Hilaire, ki se money man nan, ki se moun a kòb lan, misye di, ti mesye, m avèk nou, m ap fè djaz la pou nou. Dayè, Fasil e pa Ayiti li ta pral fèt. Te gen posibilite pou n te chwazi mizisyen la nan Miami an la, te gen yon pakèt mizisyen ki te vle jwe avèk nou. Donk, ankò yon fwa, tankou m di w, e lè m reyalize ke m pa gen okenn papye k legalize ki di m pwopriyetè. Ou pa gen garanti. M fè tantativ, m pa gen garanti. Pliye bagaj mwen, monte Miami, osi senp ke sa. Lè w retounen Miami, sa w vin fè? M retounen Miami pou m rebalanse lavi m. Paske se mizik m konn fè. M desann ann Ayiti, m al nan yon biznis e m pa gen okenn garanti nan biznis lan. Pa t gen moun tou k te mande m ann desann Ayiti vin fè biznis avèk li. So, lè m fè de tantativ, m mande, m pa gen kontwòl sa k ap fèt la. So, m pliye bagaj, m remonte, m remonte Miami. So, lè m remonte Miami, kèlkeswa jan l ye a, fò m ta rebalanse lavi m. Epi se le moman Pipo kite Hangout, l al fè bèl djaz a Ralph Menelas. Epi menm moman, m tou jwenn yon pòt ki tou ouvè pou mwen k ap tann mwen. Gen de bagay ke. Men lè pòt yo ouvè, m gen lenpresyon ou pa reziste, ni tou ou pa egzije, ou pa gen yon plan, m pa konn si m ap byen di l, yon plan de karyè pou di, ok, mwen wè tèt mwen kòm tèl chantè, m pral tèl kote. M pa janm, eskize, sorry si m te koupe w, m pa janm wè tèt mwen antanke chantè. Paske ou wè mizik lan tankou plezi. Chantè, yes, chantè pa metye pou mwen. Sorry si m di sa.